Mezanmi, sa k ap pase konsa nan mond evanjelik Ayiti a, mezanmi? M di nan mond evanjelik Ayiti a, paske nou wè lidè ayisyen yo fè levanjil yon lòt fason. E lidè ayisyen yo fè levanjil la an bòz. M pa konn pou ki tèt kisa nèg yo ap fè sa, m pa konnen si se pou yo ka gen popilarite, si se pou vi. Paske m konnen nèg yo te ka kite bagay sa pou moun ki nan mond lan deyò a. Ok? Moun ki pa konn Bondye yo. Kite moun ki pa konn Bondye yo fè bòz. M pa kwè bòz la ta antre anndan legliz, mezanmi, e pou l ta rive nan pwen sa. E majorite lidè ayisyen yo pa konnen kisa sa vle di pwofèt, yo pa konnen kisa sa vle di pastè. Ok? E se jis yon kòmantè n ap fè, paske sa n ap di a, n ap fè w wè l. Nou gen yon videyo nou jwenn ki soti sou Facebook la, yon videyo n ap gade depi avanyè. Menm nou menm nou pa ka konprann videyo a paske n ap ri. E antanke jèn k ap grandi nan mond evanjelik la, m panse nèg sa yo, yo ta kite de konsèy, nèg yo ta kite bon bagay pou nou. Se pa bòz nèg yo t ap montre nou fè nan moman an la. Se pa bòz nèg yo t ap montre nou fè. E ou konnen sou chanèl sa nou preche levanjil. E bagay moun pa enterese nou, men nou oblije fè yon ti pale sou sa, paske nou pa ka kite sa pase konsa pou nou pa fè yon ti pale sou li. E nou wè pastè Amel ki te nan kòmansman lè pwofèt Mackenson te fèk vini, e nèg yo te nan yon gwo chire pit. Videyo sa, m ap gad videyo a e ri m ap ri. E nèg yo te nan yon gwo chire pit. Poutèt kisa, e lè Mackenson te vini, Mackenson te vini a pwofèt, ebyen nou wè pastè Amel pa t dakò pwofèt la. Li pa t dakò pwofèt la. E anpil moun te kont Mackenson poutèt afè pwofèt la. E jounen jodi a la, videyo sa fè m ri anpil. Paske m wè pastè Amel vire yon pwofèt tou l pa. Mesye, m pa konprann sa k ap pase nan mond evanjelik la. Sitou nan mond ayisyèn evanjelik la. Bon m di l konsa, nan mond evanjelik ayisyèn nan. E m pa konprann sa k ap pase konsa. E ou menm? Sa w panse de videyo sa? Ann swiv videyo a pou nou wè. Lè pwofèt Mackenson te vini, pastè Amel te gen pwoblèm avèk non pwofèt la. Men kounye a pastè Amel vire pwofèt tou mezanmi. Nèg yo ap fè bòz. Nèg yo se bòz y ap fè. M gen enpresyon nèg yo kenbe bib la nan men yo pou bèl. Men se bòz nèg yo ap fè. Ann gade videyo a pou nou wè. Tout bagay la kontan. Konpayi kidnapin nan lwès, nan depatman lwès la. Pwofèt pastè Amel Lafleur modi nou dans le nom de Jésus. Konpayi kidnapin nan depatman nò. Le syèl mande m pou m modi nou. Konpayi kidnapin dans le Grand Sud. M deklare nou modi. Pa gen avni pou nou. Konpayi kidnapin nan Nòdwès, m deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Sidès, m deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Nòdès, m deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Latibonit, m deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Plato Santral, m deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Grandans, pwofèt apot Amel Lafleur deklare nou modi. Konpayi kidnapin nan Nip. Konpayi kidnapin nan Nip. Au nom de Jésus-Christ, le grand ressuscité et le grand vainqueur, sou tout teritwa nasyonal la, m deklare nou modi. Dans les 10 départements du pays, m deklare konpayi an modi. Konpayi sa yo modi. E m deklare si yo gen anbranchman entènasyonal, ke anbranchman modi. Ke anbranchman modi. Ke anbranchman modi. Ke anbranchman modi. Au nom à Dieu seul soit la gloire. Mezanmi, nan 2022 a, n a tande.